Gwoup Fwaye Bib ap envite w suiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Jodi a, nou pral pale de fèt Dye. Jodi a, n ap pale de fèt Dye. Se kisa fèt Dye a ye? Fèt Dye se fèt Sen Sakreman an. Fèt Dye se la fête du Saint Sacrement. Kisa yo fete nan fèt sa a? Nan fèt Sen Sakreman an, yo fete prezans reyèl Jezikri nan Sen Sakreman an. Jezi ki reyèlman prezan dans le Saint Sacrement. Wi, reyèlman vre, Prezans Jezi nan Sen Sakreman an. Jezi prezan nan Sen Sakreman an. Se poutèt sa, anvan yon pen konsakre, li se yon moso pen. Yn fwa konsakre, li se kò Jezikri. Toukòm tou, diven an, yn fwa konsakre, li se san Jezikri. E se pou sa yo di kò ak san Jezikri. Lè Jezi te fin beni pen an nan Lè Jezi te fin beni pen an nan Lik 22, vèsè 19, lè l fin lapriyè sou pen an, li bay disip li yo pou l manje, li pa t di sa a se sa a reprezante kò m, li te di ceci est mon corps. Li pa t di ke ceci représente mon corps. Se pou sa, yn fwa konsakre, se kò Jezikri, se pa e moso pen. Se san Jezikri, se pa diven. Paske lè Jezi t ap enstitiye Lekaristi, lè l te fè jès la, lè l fin beni li, lè l fin lapriyè sou li, li remèt disip li yo, li di, Ceci est mon corps. Li pa di ceci représente mon corps. Se pou sa nou di ke Jezi reyèlman vivan dans le Saint Sacrement. E se prezans sa a ke y ap fete nan Sen Sakreman. Prezans Jezikri dans le Saint Sacrement. Lekaristi se somè lavi kretyen an. Lekaristi fè legliz e legliz fè lekaristi. Gras a lekaristi, nou rete ini ak Kris la e avèk frè ak sè nou yo, e Jezi tou, Kris la tou, rete demere nan nou. Se sa nou jwenn nan Jan chapitre 6, vèsè 56, 55 a 56. Vyann mwen se yon manje tout bon, san mwen se yon bwason tout bon. Moun ki manje vyann mwen e ki bwè san mwen, li rete nan mwen, mwen rete nan li. E se sa k fè, Lekaristi se somè lavi kretyen an, ke kretyen an pa ka viv san li, ke legliz pa kapab viv san Lekaristi. Lekaristi tou anonse le wayòm Bondye a. Lekaristi anonse wayòm Bondye a. Se sa Sen Pòl eksplike nan 1 Korentyen 11, vèsè 26, lè l di, Reyèlman vre, chak fwa nou manje pen sa a epi nou bwè nan vè sa a, se lanmò Granmèt la nou anonse jiskaske l tounen. Ki fè nou legliz anonse lanmò Granmèt la prèske chak minit, paske toujou gon lekaristi k ap fèt nan mond lan. Legliz toujou ap anonse ke lanmò Jezikri jiskaske li tounen. Fèt Dye a se fèt kò ak san Jezikri, nou di l deja, ke legliz ap fete depi nan trèzyèm syèk la. Se Pap Urbain 4 ki te ofisyalize l aprè pakèt vizyon on relijyez nan legliz la, Julienne Cornillon, te konn ap fè tout tan kote Bondye te toujou ap mande fòk gon fèt lekaristi. Men chak tan Julienne te toujou di siperyè l yo sa, legliz la sa, yo pa t janm bay sa enpòtans. Se avèk mirak prèt Bowèm nan, kote ke y ap selebre lekaristi, epi lekaristi, epi pen an tounen on bout vyann nan men pè a, e se lè sa a yo gade, yo wè, lè yo al analize kè sa, lè y al analize bout vyann sa yo wè s on pati nan kè Jezi ki te, e se le myocarde, ok, on pati nan kè Jezi ki te tounen nan losti a. Avèk sa, te deja gen demand pou ke genyen fèt Sen Sakreman, ebyen mirak sa pral pouse pap la mete fèt Dye a, ki se fèt Sen Sakreman an. N ap atire atansyon w ke lè nou di fèt, fèt pa toujou sinifye anivèsè. Fèt gen dwa se yon evenman ki te pase ke n ap chèche komemore anndan yon fèt. Sa pa vle di lè nou pale de fèt Dye, epi pou y ap chèche konnen ki lè Jezi, Bondye te fèt, pou n ap di Bondye pa t fèt. Fèt pa toujou sinifye anivèsè. Fèt gen dwa se yon evenman n ap komemore ladan l. E kisa nou komemore nan fèt Dye? Se prezans reyèlman Jezikri dans le Saint Sacrement. Ebyen, nan fèt sa a, ki aktivite ke yo fè? E poutèt sa nou wè yo toujou dekore lari a. E ke fidèl yo fè repozwa, kote Jezi li menm toujou avèk nou 3 fwa pa jou an espri, li toujou pase vin wè nou eksetera. Ebyen, jou fèt Dye sa, se jou Jezi chwazi legliz la, chwazi fè kò Jezikri dans le Saint Sacrement vizite zòn pawas la, pase vizite tout moun, pase vizite malad yo, pase vizite kay moun yo chita yo fè yon repozwa, e lakay repozwa sa, Jezi rantre, yo depoze l, yo lapriyè nan kay la, yo rele, yo enplore benediksyon Bondye sou tout kay la, sou tout zòn nan, sou tout moun ki abite. Nou menm avèk Jezi, nou sòti, n al vizite lòt yo. Si nou kwè dans la foi ke ti moso pen konsakre a se prezans Jezi dans l'Eucharistie, se Jezi menm n ap manje. E se sa k fè nan 1 Korentyen 11, 29, Jezi di sa klè, Sen Pòl di ke nou pa gen dwa manje kò ak san ni san nou pa disène. Sa vle di pou nou pa di, nou konnen ke efektivman se kò Jezikri n ap manje nan moso pen sa a. Si nou manje l san disèneman, se yon jijman n ap atire vè nou menm. Jezi lavi a, Jezi ki bay lavi a nan Lekaristi, li pase vizite nou. Se poutèt sa, nou dwe viv fèt sa a dan lafwa. Nou akonpanye Jezi, n al vizite lòt yo. Pawòl ou a se fòs nan feblès nou. Fèt Dye se yon fèt relijyez nan Legliz katolik. Non ofisyèl li se Solanite Kò ak San Jezikri. Non ofisyèl fèt Dye a se Solanite Kò ak San Jezikri. Se te ribrik sa n te pote pou ou jodi a. Kenbe fèm, pa lage. N ap tounen pou yon lòt ribrik. Alelouya, ale.